1804. Ou pa t la, mwen menm pa t la. Men, nou konnen ki sa te pase, wi. Yon gwoup esklav te genyen lame ki pi pwisan nan mond la, nan moman ki se lame fransèz. Mwen pa pale peyi afriken tankou Kongo, tankou Kotdivwa, Gine Bisaw, non. Mwen pa pale peyi Amerik Latin, tankou Kolonbi, Venezuela, Kiba, non. Mwen pa pale peyi mwen, Brezil, non. Mwen pa pale de yon revolisyon nwa nan Etazini, non. Mwen pale revolisyon ayisyen ak endepandans Ayiti, premye peyi nwa pou deklare endepandans nan mond la. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann enpòtans sa a? Tout pèp nwa nan mond kòmanse gade Ayiti tankou yon egzanp. Ayisyen yo te fè egzanp pou tout pèp nwa nan mond ki anvi yon revolisyon, ki anvi libète. Anpil moun di ki revolisyon sa a fè yon mirak. Anpil moun di ki se Bondye, anpil moun di ki se voudou. Kèlkeswa ou kwè, ou konprann sa m di w la, asire w ke sa te trè fyè pou Ayiti. Se sa ki fè Papa Desalin fè endepandans. Donk, mwen menm ki se yon Brezilyen, si mwen menm gen anpil fyè pou Ayiti, pou listwa d'Ayiti, pou listwa d'Ayiti, donk, ou menm ki se yon Ayisyen k ap gade videyo sa, ou fò gen plis fyè pou peyi w. Ou konprann? Gen fyè lè ou tande la Desalinienne. Gen fyè lè ou gade drapo d'Ayiti. Paske Ayiti se yon egzanp. Tout peyi nèt pase pou pwoblèm. Tout peyi nèt, pa gen peyi ki pase pou pwoblèm politik, pou pwoblèm ekonomik, ou menm pou pwoblèm sosyal. Men, ou p ap janm rete gen fyè pou peyi w. Panse zansèt yo, ki sa yo te fè pou gen libète jodi a. E panse nan tout nwa nan monn. Panse nan tout Ayisyen k ap viv dyaspora. Panse nan tout frè w e sè w. Ayiti, ou menm ki se yon Ayisyen, gen anpil fyè pou Ayiti, ou konprann? Gen fyè pou Ayiti, paske yon jou Ayiti pral vini yon peyi ki ou kapab viv ak libète, ak sekirite, ak yon politik, yon ekonomik estabilize. Bon bagay, mèsi anpil Brezil, Ayiti, nou ansanm tout tan.